nou la, papa. Yo, m bon sou ti fanm nan, papa. Sa w di m la? Oh, ah, monchè, sa m bon, men bon bagay. Antouka, m byen pase. Sa k pase, men? Te gentan bon sou fanm nan, men ki fè l ba w bil la, men ou gentan bay vag la, men. M oblije mawon, monchè. On vye fanm mouda kwochi, men. Oh, gade, gade, ou te m te depi lè w te pale m de li a. Rete misye frape m, men. Eskize pase la, nan telefòn, nan telefòn. Ou nan telefòn, gade moun ap pase, ou pa gade sa moun ap fè. Monchè, ou ka eseye konprann sa, men m nan telefòn, papi. Silans, silans. Misye, se Ayisyen nou ye, Ayisyen, Poukisa tout bagay sa yo la? Ou genlè pa konn kiyès m ye, ou genlè pa konn kisa m ka fè, ou genlè pa konn kote m soti. Ou pa ka eseye konprann e pa espre m fè? Mesye, fòk nou antann nou, fòk nou antann nou, mesye. Kite m pale a misye, non, kite m pale a misye, Ah, monchè, fòk nou antann nou. Fòk nou antann nou. Non, mwen m ale, m te pale w, baz. A pa kouri, men. Non, avanse la, avanse. Avanse. Non, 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 m pa pou serye, non. Non, m tande w t ap pale. Kiyès ou ye? M se yon moun ki malad, wi. Ou se yon moun ki malad? Wi. Ki bò w soti? Lopital. Gad yon kaka. Kisa w ka fè? M ka endispoze. Ah, m panse w pa eseye lanmèd monchè. Mesye! Nan pran pòz bandi, gad kòman m manke mouri la mesye. M p ap anmède kò m ankò papa.